Mesdames et messieurs, salut! Avèk ou Roland Alexandre nan emisyon Les Dispersés de Dieu. Nan videyo sa nou pral pale ou konsènan la solution au problème de la pauvreté des Noirs. Pwoblèm ke pèp nwa la, dyaspora izrayelit la, ap sibi an Afrik, nan Karayib la e Ozetazini. Nou wè pa egzanp, Ameriken nwa yo k ap viv nan yonn nan peyi ki pli rich nan mond lan, w ap wè ke pwoblèm ke y ap konfwonte Ayisyen k ap viv nan yonn nan peyi ki pli pòv nan mond lan, w ap wè ke pwoblèm sa yo gen anpil similarite pami yo. E menm Afriken k ap viv nan kontinan ki pi pòv nan mond lan, w ap wè ke genyen similarite ant pwoblèm ke Afriken jis ann Afrik ap konfwonte konpare a pwoblèm ke Ayisyen avèk Ameriken nwa ap konfwonte nan zòn Amerik la. Pa egzanp, si yon Afriken nwa pran lari, swa l al travay, oubyen l al lekòl, oubyen al legliz, al wè yon fanmi, gen posibilite pou l pa retounen lakay li, paske polis nan peyi a pran yo kòm enmi nimewo 1. De mèm pou yon Ayisyen jodi a ki pran lari, swa k al lekòl oubyen k al travay, oubyen k al wè yon fanmi, akoz de gang aktivite nan peyi a, Ayisyen sa kapab pa tounen lakay li. Genyen yon seri de peyi ann Afrik ke yo pa vle pou tifi al lekòl. E si y al lekòl, genyen gwoup teworis ki la pou kidnape yo e koz yo pa retounen al jwenn paran yo. Donk, san konte lòt pwoblèm de chomaj, pwoblèm densekirite, pwoblèm mank danplwa, pwoblèm, ou ta di, mank de resous, enfrastrikti nan kominote nwa yo, nan peyi nwa yo. Donk nou wè ke dyaspora izrayelit la nan pli gran peyi nan mond lan, ke dyaspora izrayelit la nan peyi pi pòv ou kontinan ki pi pòv nan mond lan, gen anpil similarite nan pwoblèm ke n ap konfwonte. Donk, se èske solisyon pwoblèm sa yo se nan men politisyen yo ke l ye? Mwens ke 8 an de sela, nou te genyen yon prezidan nwa ki t ap dirije Etazini. Èske misye te pote solisyon a tout pwoblèm ke nou ap konfwonte Ozetazini? Non. Èske l te eseye? Wi. Men ti solisyon misye pote a, se kòmsi se yon bokit dlo vide nan lanmè. Tèlman kominote nwa la gen pwoblèm. Èske solisyon peyi Dayiti se nan men politisyen yo li ye? Politisyen ayisyen yo bouke eseye. Se pa de koudeta k bay, se pa de gouvènman k pa boukante, se pa de okipasyon k pa fèt. Donk nou wè ke lontan yo te konn di si mesye yo pa fè atansyon, y ap kraze peyi a. Jodi a nou kapab konplimante mesye yo, ke ou kapab di ok, nèg yo kraze peyi a. 10 sou 10 mesye, peyi a resi kraze. Paske kounye a la, Ayisyen pa kapab antre al fè vakans ete, Ayisyen pa kapab antre al fè vakans, al fete la Nowèl, pou depanse lajan pou stimile ekonomi peyi a. Donk ou wè peyi a finalman kraze. An Afrik, se menm jan avèk Ayiti, tout peyi Afrik yo, majorite nan yo, politisyen yo pa kapab, politisyen yo eseye tou, men se laviwonn dede k ap fèt, anyen serye pa janm regle. Lewop antre an Afrik, fè konnen ke yo rantre vin rezoud pwoblèm Afrik. Tandiske sa yo fini pa fè, se kolonyalize prèske tout Lafrik la. Se sèlman Letyopi avèk Libi ki pa janm kolonyalize. Donk, rezilta Ewòp pou Afrik, se kolonyalize Afrik. Donk, nou wè rezilta solisyon pwoblèm. dyaspora izrayelit la, li pa nan men politisyen yo. Donk, nou di ke pwoblèm pèp nwa la kòmanse apati de fason ke pèp izrayelit la rejte Bondye. E yonn nan egzanp kote ke pèp la te rejte Bondye klèman, se devan Pilat, lòske pèp la di yo pa bezwen lòt wa ke Seza, enpi yo ba yo chwa ant Barabas e Jezi, kiyès yo vle, yo di Barabas. Enpi yo fini pa di, si Jezi inosan, ke san l tonbe sou nou, que son sang retombe sur nous et sur nos enfants. Donk, nou di fraz et sur nos enfants sa a, se yon kontra malediksyon ke jenerasyon sa a siyen sou tout lòt jenerasyon ki vin aprè. Donk, nou pral gade jenerasyon ki te fè deklarasyon sa a, èske anyen mal te janm rive yo? Paske si anyen mal pa t janm rive jenerasyon sa ki te di que son sang retombe sur nous, si anyen mal pa janm rive yo, si yo mennen lavi yo, yo manje, bwè, antre an aj, mouri an pè, e ke jenerasyon ki swiv yo a fè menm bagay la tou, manje, bwè, antre an aj, mouri an pè. Donk, sa vle di yo te gen rezon. Si anyen mal pa t janm rive yo, sa vle di Jezi Kris te yon enpostè vre. Jezi Kris pa t Pitit Bondye vre. Si ke, aprè pèp la fin di que son sang retombe sur nous, si l inosan, ebyen, si anyen mal pa janm rive yo, sa vle di li pa t inosan vre, Jezi Kris pa t inosan vre. Ebyen, listwa rapòte ke nou konnen Jezi Kris mouri a laj de 33 zan. E Jezi Kris te krisifye nan lan 26. Ok? Donk, listwa rapòte ke 38 an pli ta, an lan 64, te gen yon anprè ki t ap dirije Wòm, ki te rele Nero. Ebyen, yo di Nero te bezwen rebati Wòm, li pa t renmen jan Wòm te striktire a. Misye te bezwen rebati Wòm. Yo di misye mete dife nan Wòm e ke de tyè nan peyi a brile. Enpi, misye ki te bezwen pèsekite kretyen yo, misye akize kretyen yo kòm se yo menm ki mete dife a. Enpi, sa w tande a, asasina, arestasyon, envazyon, pèsekisyon, ok, e se nan menm ribrik sa a ke yo di ke misye te fè asasine apot Pyè. Se akoz de akizasyon sa a ki fè apot Pyè te mouri. So, an lan 70, kounye a la, aprè ke vin gen yon lòt anperè ki rele Vespéryen, ki te jeneral lame Nero, e ke kounye a Nero pa anprè ankò, kounye a se Vespéryen, e Vespéryen li menm li te gen kòm jeneral li, pitit li ki rele Titus. Yo di ke Titus antre nan wayòm Jida, li asyeje Jida nan ane 70, asyeje Jida, e pèp Jida bay yon bèl rezistans de pandan 4 mwa, 3 semèn. Nèg yo kenbe di, y anpeche lame Titus la rantre nan peyi a. Yo di Jida alepòk te genyen apeprè 30 000 moun e Vespéryen voye 70 000 sòlda. Yon ame fò pwisan pou te kapab pran Jida. Yo di, aprè 4 semèn, aprè 4 mwa, 3 semèn, prèske tout Jida tonbe, se sèlman Jerizalèm ki te kanpe toujou. Men pandan Jerizalèm kanpe, piske pèp la pa kapab enpòte e ekspòte, ekspòtasyon pa fèt, enpòtasyon pa fèt, vin gen yon famin anndan an, vin genyen yon gè sivil ki pete anndan, moun ap tiye moun, e yo di te tèlman, gang yo a te tèlman fò, famin nan te tèlman fò, e ke pèp la vin tounen yon pèp kanibal, kote ke moun ap manje moun, manman ap manje pitit, mari ap manje madanm, anpil dega fèt nan Jida, espesyalman nan vil Jerizalèm. Alò, men ki sòt de dega, men ki sòt de difikilte jenerasyon ki te di ke son sang retombe sur nous an, men nan ki sòt de difikilte yo te vin twouve yo. E apre yon sèten tan, piske gen gè sivil, yo di konsèvatwa ap goumen avèk liberal, sa vle di nèg farizyen, pibliken, sadiseyen, nèg sa yo ap goumen avèk lòt gwoup liberal nan peyi a. Ebyen, piske gen gè sivil, li te vin fasil pou Titus antre nan Jerizalèm. Yo di premyèman, misye vòlè tout sa k te gen nan tanp lan, tout trezò, tout richès, tout lò ki te gen nan tanp lan, misye pran tout. Apre sa, misye boule tanp lan totalman. Epi, nan moun ki t ap viv nan peyi a, misye tiye anpil, yo kraze zo anpil nan yo. Epi, sa k pa mouri, yo enpòte yo. Nan rapò ke Titus pote bay papa l Vespéryen, ebyen, rapò a montre ke se Jan ki t ap dirije legliz Jerizalèm nan alepòk, yo pote Jan kòm yon prizonye de gè ale a Wòm. E yo montre te gen yon afè de 10 000 kretyen ki t ap viv a Jerizalèm alepòk. Sa vle di nan popilasyon Jerizalèm nan te genyen en tyè nan yo ki te kretyen. Donk ou wè men kisa ki te rive jenerasyon sa k te di que son sang retombe sur nous et sur nos enfants an, ou wè ke jenerasyon sa fini pa nan yon famin, fini nan yon gè sivil, fini pa ap manje, moun ap manje moun, literalman, moun ap manje moun akoz de famin nan. Ou wè ke Bondye pran jenerasyon sa a, li mete yo nan yon moulen manba, epi li woule yo. Ou wè jenerasyon sa a fini mal. Yo te di yo pa gen wa ke Seza. Ou wè de Seza rantre, fè dega. Seza Nero, Seza Vespéryen, e apre Vespéryen, Titus te vin anprè Wòm. Sa vle di twa Seza. Pèp la te di yo pa bezwen Jezi kòm wa, se Seza yo bezwen. Ou wè kijan Seza yo fè pèp la pase anpil mizè. Ou wè kijan Seza yo anvayi Jerizalèm e detwi, boule vil la, boule Jida totalman. Anpi, yo di, lòske yo vin retabli Jida, li vin ilegal pou Jwif tounen an Jida. Yo vin mete entèdiksyon, yo pa kite Jwif. Sa vle di, jenerasyon ki te di Jezi que son sang retombe sur nous an, yo vin pa menm kapab tounen nan peyi kote yo te kanpe pou fè deklarasyon an. Donk nou wè ke pèp la, jenerasyon sa a peye sa ke l te fè a. Donk, nou menm ki se desandan yo, nou menm ki soti nan zantray yo, nou kapab konprann ke se menm malediksyon sa a ki kontinye, menm malediksyon sa a nou jwenn nan Detewonòm 28 la ki kontinye jiska jounen jodi a. Donk, ki solisyon a pwoblèm sa a? Èske genyen yon solisyon? Solisyon pwoblèm nan soti nan bouch Jezi li menm. Lè w gade nan Matye 23, vèsè 39, nou wè ke Labib di, Jezi di li menm, Car je vous le dis, vous ne me verrez plus désormais. jusqu'à ce que vous disiez, Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. E sa pa vle di ke nou p ap janm wè, m p ap janm vin pran legliz toutotan ke nou pa di, Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Sa pa vle di m p ap tounen vin pran legliz. Sa pa vle di m p ap tounen vin etabli wayòm milenè sou latè. E pa sa sa vle di. Sa vle di ke toutotan nou pa di, Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur, pèp izrayelit la p ap beni. Toutotan nou pa di, Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur, nou p ap resevwa favè nan men Bondye antanke pèp Izrayèl. Toutotan nou pa di, Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur, ki pou montre ke nou rekonèt ke Jésus est vraiment le Fils de Dieu, ke jenerasyon k t ap viv alepòk la te rejte, te renye. Jezi montre nou p ap janm beni. Sa vle di, li p ap janm trete nou kòm Izrayèl ankò. Li p ap janm trete nou kòm desandan Abraram. Li p ap janm trete nou kòm prens e prensès ankò, ki se sa ke Izrayèl vle di, prens avèk Dye. Li p ap janm trete nou konsa ankò. Sa vle di, nou p ap janm jwenn, nou p ap janm soti nan povrete pwofon sa a, toutotan ke nou pa rekonèt ke moun nou te rejte a, se vrèman li menm ki est le Fils de Dieu. Toutotan nou pa vini avèk larmes aux yeux, en lamentant, en pleurant, ok, avèk sak, avèk sann, pou ke nou rekonèt ke se li menm ki vrèman le Fils de Dieu. Toutotan nou pa kriye, Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Bondye montre ke povrete pwofon sa a, anviwònman densekirite sa a, soufrans, britalite ke pèp nwa la ap resevwa nan men lapolis, toutotan nou pa konfese ke Jezi Kris, Jésus est le Christ, pwoblèm ke nou genyen, pwoblèm refijye ke nou genyen, ap chache refij nan tout peyi dan lemonn antye, n ap plede boukante, boukante peyi, boukante dyaspora. Toutotan nou pa di, Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur, nou p ap sispann viv dan lesklavaj. Paske jodi a, jiska jounen jodi a, jiyè 2023 sa, gen Ayisyen ki an esklavaj nan Sendomeng. Quelle impertinence, quelle déception. Gouvènman aprè gouvènman monte, jiska prezan gen Ayisyen ki an esklavaj, k ap pran baton, k ap travay gratwit nan Sendomeng, k ap koupe kann nan plantasyon nan Sendomeng. Toutotan nou pa rekonèt ke Jésus-Christ est Seigneur, le Fils du Dieu vivant, e ke pou n kriye, Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur, n ap toujou rete nan menm pwoblèm nan. Lewòp p ap sispann kolonyalize Afrik. Ok, lemonn p ap sispann rayi nou e akize nou fosman, toutotan nou pa rekonèt le Seigneur Jésus. Donk, nou wè ke solisyon an, se ke se pou dyaspora, pou tout dyaspora izrayelit la, an komen akò, kowòdone yon sòt de seremoni pou ofisyèlman rekonèt le Seigneur Jésus kòm le Fils du Dieu vivant, e pou nou rele, e pou nou kriye, Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Se resaman te genyen yon pastè ayisyen ki fè yon manifestasyon, yon sòt de mach pou délivrance d'Haïti. Pastè a prèske fè sa k sipoze fèt la. Men, Bondye pa rekonèt sèlman Ayiti. Bondye pa annafè avèk Ayiti sèlman. Bondye ap tann Izrayèl. Sa vle di se tout dyaspora, ke se an Afrik, ke se Ozetazini, ke se an Ayiti, ke se nan tout Karayib la, ki pou mete ansanm pou fè travay sa a. Se pa yon ti ponyen Ayisyen sèlman. Bondye pa rekonèt Ayiti ki te di ke son sang retombe sur nous. Se Izrayèl ki peche, Bondye ap tann tout pèp la ansanm pou vini ajenouye, e se pa vin mande an sekou pou Ayiti, se vin konfese nan pye Jezi ke nou te derespekte a. Se sa Bondye ap tann. Se la solisyon pwoblèm nwa dans le monde entier. Se la solisyon pwoblèm dyaspora izrayelit la, ke se an Afrik, ke se an Ayiti, ke se nan kenpòt kote nan Karayib la ou isi ou Ozetazini. Donk, medam e mesye, nou konnen ki pwoblèm ki egziste, e kounye a nou wè solisyon pwoblèm nan soti nan bouch Jezi li menm. Donk, se a nou menm pou n konnen ki jan n ap fè pou nou prezante devan Bondye ofisyèlman avèk dè ekskiz e pou nou kapab soti nan povrete pwofon, nan sòt de diskriminasyon, sòt de difikilte ke nou jwenn, ke dyaspora izrayelit la twouve l nan ane 2023, depi lan 70 jiska no jou, pwoblèm yo kontinye. Donk, nou finalman konnen egzakteman kisa pou nou fè. Donk, nou prale, pou nou chache mwayen pou nou òganize nou, pou nou mete nou ansanm, pou ke se pa sèlman Ayiti, but se tout dyaspora izrayelit la antyèman ki pou mete ansanm pou pote solisyon a pwoblèm sa a. Jiskaske nou rankontre ankò, que le Seigneur vous bénisse.